Mwen salye nou, kòman nou ye mes cocottes, sa k ap fèt? Sa k gen nan kay lan la mezanmi? Nouvèl yo pa bèl menm jodi an, nouvèl yo pa dous, yo pa gou menm. Chak jou an Ayiti se vye nouvèl. Granm maten an, m leve la, epi pandan m leve, mari m nan di, a, Ayiti gen vye nouvèl. Bagay yo vin pi rèd Ayiti. Menm kote a m di l Jovenel mouri. M di ebyen Jovenel yo tiye? Li di nouvèl sa l pa ta ka ban mwen konsa. M di o, paske avan m dòmi, m wè yo di gon ekip moun ki anvayi kay prezidan an avèk gwo zam nan men yo. Epi lè l di m sa a, m gentan wè e sa l ye. M sezi anpil. Si se pou sezi, m sezi. M pa t atann avèk yon bagay konsa. Mwen menm, m tèlman renmen Ayiti. Yon moun gen dwa wè ti drapo sa a lakay mwen la, ti drapo ameriken an. Se la m ap viv, m ap viv Amerika. Se nòmal fò m bay peyi a tout respè l merite, men mwen menm, drapo ayisyen m lakay mwen la. E kote w wè m ye la, m bezwen yon gwo drapo e jwenn m poko jwenn. Gade, gade kat jewografi m lakay mwen. Byen poze. M renmen peyi m. Se yon peyi mwen menm, m pa di m pral mouri pou Ayiti, tankou anpil lòt moun fè, paske gen yon ekip moun k ap mouri la, tankou lè ke y ap pale de Ayiti, bagay sa yo, epi konsa moun nan konn arive jwenn lanmò li an Ayiti. Tankou gen yon dam ki mouri, lè m ap gade dam nan, yon jèn dam konsa k mouri, li mouri pou peyi a, mwen menm m p ap mouri pou peyi a. Si m di nou m pral mouri, m renmen Ayiti, se vre wi, men m pa pral mouri pou li. Nou konprann? M renmen l. Se yon peyi m ta renmen wè k chanje, mwen menm pou m ka al viv nan peyi m. Paske ou te mèt tande tout bagay. Ayiti a li menm, lè w ladan l ou santi ke se yon lòt vi. Depi w gen kòb nan men w an Ayiti, ta gen sekirite. Pa gen kote w ap ka pi alèz ke lakay ou non. On moun ki petèt pa konn valè Ayiti, li p ap pale konsa paske mwen menm m konn valè Ayiti. Lè w ap gade mwen menm ki deyò la, se pa renmen m renmen l. On moun gen dwa panse tankou e bagay e blòf m ap bay. Mwen Etazini la. An kounya la si lakay te bon m t ap rete, o nou t ap ri m anpil. Non, m pa t ap rete ditou. Ayiti se yon trè bèl, trè trè bèl il li ye. Men, sof ke jan ke bagay yo ap fèt lan, li pa bon ditou. W ap gade yon ti bagay konsa. Ayiti se yon ti pla men l ye wi lè w ap gade l la. Men Sendomeng dèyè a la. Gad jan Sendomeng ap avanse la nan moman an la. Sendomeng, tout moun ki bezwen al an vakans la a, e la y ale. Mwen menm m gen dwa pa chwazi ale, paske mwen menm m se yon moun, lè m ap gade mizè m konn wè Ayisyen ap pase nan peyi sa lòt bò sa, m konn di kèt mesye. Men pandansetan, mwen menm m konn wè Dominiken isit nan Etazini. Si ke tankou yo wè m ap pale kreyòl, gen ladan yo konn tande kèk mo kreyòl epi yo konnen se Ayisyen m ye. Bon, m te gen yon kliyan, yon kliyan kabrit, mesye a konn ap grate kabrit, tiye tout kalite bèt, se Dominiken l ye. Kòmsi pandansetan lè Ayisyen an lakay yo, m wè yo vrèman tankou Ayisyen ki gen ti bagay nan men yo, yo pa ba yo pwoblèm. Paske m toujou tande sa. Yo di w gen lòt Ayisyen yo fè pase anpil mizè, mwen menm m pa ladan l. M pa apiye sa vre. Nou konprann? W ap gade jan mesye sa mouri la, jan prezidan an mouri. Lè m, kòmsi m pa t atann avèk yon lanmò kri konsa. E pa yon ti lanmò k fèt la non. Epi se yon gwo wont li ye la tou wi pou nou menm Ayisyen ki nan peyi etranje. Lòt nasyon ap gade nou trè lèd, trè mal wi. Bon nou te rete yon ti pousantaj valè la, bon nou fèk pèdi l la wi, nou pèdi bèl nou wi. Bon, on peyi konsa la, ou panse nenpòt moun la pral di ke yo pral, bon ou wè gen anpil la ki te gen foli pouvwa, anpil moun la te gen foli prezidan, w ap wè y ap repliye. Sa k fè sa? Lè yo gade yo wè kòman Jovenel mouri la, y ap di a, yo pa pral monte tèren an konsa. Paske jan bagay yo ap fèt la, bagay yo pa dous. Nou konprann? Gade tan yon prezidan yon peyi mouri. Ayayay mwen, bagay la tris. Vrèman tris. li lèd. Li lèd anpil nan zye lemond. Paske nouvèl la gaye la, mwen m pa konnen, m wè y ap di ke madanm prezidan an, li blese trè grav, gen moun k ap di l mouri. Oh! Mezanmi! Bagay la ban m mal tèt wi. Bagay la ban m yon sèl mal tèt. Mwen menm, kote ou wè m ye la, kote m chita a la, m se yon moun k ap fè plan. Paske peyi sa li menm, èske l ka ret konsa? Si yon peyi rete eta l ye a la, jan m wè Ayiti ye la mwen menm, chak jou m leve se yon vye nouvèl, chak jou. Ou kwè gon jou k pase Ayiti moun pa mouri? M poko janm wè sa non. Mwen m wè e chak jou moun ap mouri Ayiti. Chak jou moun ap mouri Ayiti. Dèfwa m konn di, ah, ooh, peyi sa bay twòp pwoblèm, menn. Tout moun sou strès nan yon peyi konsa. Bon kounya la, pandan prezidan an la li mouri. Mwen menm, si yo pa fè yon jan la, mwen, si se yon Ayisyen kòmsi nou pral di ki pral dirije Ayiti la, bon, plis moun pral mouri. Gade pou nou wè. Ah, kounya yon lòt moun la ta chwazi di l pral prezidan la, nou panse bagay yo pral amelyore, e sa? Moun ap mouri menm jan. Kounya la, si se yon etranje k vini, m pa di pou Etazini non. Paske si Etazini, si Ameriken te bezwen Ayiti, yo t ap gentan pran l deja, yo t ap gentan ede nou a fè yon bagay deja. Yo pa bezwen l ankò. Men yon lòt nasyon ta pran Ayiti la, petèt nou te gen dwa pran yon souf. Mwen menm e konsa m wè l. Paske Ayisyen an, li renmen etranje, li renmen wè lè lòt nasyon nan peyi l. La, yo gentan konnen, ann di, gen kèk peyi ki te gen dwa di yo pral fè yon bagay pou Ayiti la. Pil bandi pa t ap ka sikile konsa paske yo t ap bonbade yo, yo t ap fizye yo, paske yo pa nasyon, ou pa ka ap kraze yon peyi konsa. Nou konprann? Lè w ap gade, mesye o, yon Ayisyen la k al monte pouvwa sa la, l di l pral gouvène Ayiti. Oh oh! Bon nou t wè moun ki t ap mouri yo la, pil masak ap fèt sa yo la, potko t ap gen moun mouri non. Moun sa yo la e kòmsi e pa poko gen moun mouri. Si se yon Ayisyen k di l pral gouvène la, l pral monte pouvwa sa la ankò la, gade, chak jou move nouvèl ki pral tonbe sèlman pou Ayiti. Chak jou. Bon e atò masak ta pral fèt. Mezanmi gade moun k ap mouri nan yon peyi. Hey! Mwen lè m ap gade, m konn di mezanmi, kòman fè moun ap mouri konsa? M pa t kite Ayiti nan eta l ye a la non. Epi ou wè, bon wè, men kat jewografi sa la. Drapo sa la, ou ta mande timoun mwen yo, ki drapo sa? Y ap di w se e drapo Ayiti l ye wi. Bon men la, kat jewografi sa lè m ap pale timoun mwen yo de Ayiti sa, chak jou yo leve la, kilè yo pral Ayiti wi? Paske mwen menm mwen di yo Ayiti se yon bèl kote, gen jwèt, gen bèl lanmè, chak jou yo leve la. Bon m menm mande premye pitit mwen an, ki kote l renmen, èske l renmen Florida, paske li fèt Florida, nou t ap viv Louisiana. M di ki kote l renmen, kounye a nou nan Georgia. Kareman l di m se Ayiti l renmen wi. Paske tankou, pou tèlman kòmsi mwen menm lè m ap pale pitit mwen de Ayiti, m pale yo de bon bagay ki gen lakay mwen. M pa tankou pral, m pa ka gen pitit mwen isit m al kraze peyi an, m al kraze figi m pral di yo, peyi m dis, peyi m dat, e no, pa gen bagay konsa. An an, paske si m ap fè yo pè peyi a, yo p ap vle ale. Gen anpil paran ayisyen ki fè timoun nan peyi etranje. Yo tèlman denigre peyi a. Sa vin fè, lè yo di pitit yo yo pral Ayiti avèk yo, yo di non yo pa prale, peyi a sesi, peyi a sela. Men pandan gen epòk Ayiti pa t nan eta l ye la. Mezanmi oo. Bagay sa ban m mal tèt, sanble se yon vye grenn m al chèche m bwè. Oh, bagay la fè m sezi. M sezi m wont, m sezi, m tranble. Kèt mesye. Mwen, pou tèlman m fyè de Ayiti m soti sa, m tèlman kontan. Zafè yon moun ki pa fyè de lakay li, ki pa fyè de Ayiti sa l soti a. Mwen menm, m santi m fyè de lakay mwen. Paske peyi a li menm se yon peyi, ki gon pakèt bon bagay ladan l. Men sof ke gen anpil dirijan, yo p ap panse pou peyi a, y ap panse pou tèt yo. Depi yo fè sa, avan yo monte pouvwa, yo pwomèt tout bagay, tout gwo bagay, tout bon bagay ki te ka genyen, yo pwomèt li. Y ap fè l, y ap fè l. Pandansetan, kan yo fin monte, yo bliye tout sa yo te di. Ki pa bon. Men nou an 2021 la, gon pakèt bagay ki stil liks an Ayiti. Sa lèd! Gon pakèt ti bagay radòt ki liks an Ayiti. Lè yon moun ap di w, men tèl bagay ki liks, men tèl bagay ki, e w ap gade w wè vre, dèfwa gen yon bagay yon moun genyen, ou wè li pran li lage l sou rezo sosyo, li panse se yon bagay li genyen. Pandansetan, se peyi a ki koz sa. Oh Lord! Bagay sa yo, mwen menm m di, m santi fò m ta pale de sa k pase a, de sa k rive a, paske, bagay yo lèd, yo lèd anpil. Ooh, pou tèlman m gentan ap fè plan la, m di mwen menm, e jan m wè peyi a, m te di konsa ke mwen potko t ap desann. Men dèfwa, gen yon bagay ki gen dwa vin pase epi tout bagay poze, afè kidnaping nan fon kanpe. M te di m t ap fè yon rive anba a, m pa t ap fè yon rive anba a nan tèren an avèk timoun yo non. Men, m t ap fè yon rive paske gen kèk bagay m te bezwen al regle. M di m t ap fè yon rive, oh! Lè m gade m wè jan bagay yo vin dejenere, m di woy, m p ap ka al ankò. Mezanmi, he! Antouka, dèfwa ou konn wè gen sezisman ou konn pran, ou ri. Ebyen maten an la mwen menm m tèlman sezi lè m pran sezisman sa. Li fè tout san m tresayi. Tout cheve nan tèt mwen ap tresayi. Sa bagay sa di mezanmi? Oh! Pito m ale. M prale mezanmi, m di m pa ta ka pa fè yon pale de sa pou w ap gade pou w wè jan prezidan sa mouri la. Oh, bagay la lèd. Bagay sa trè trè lèd. Antouka, mè kokòt, m prale. Paske dèfwa lè w ap gade pou w wè gen moun m wè ki vrèman, ki kontan. Mwen menm m pa janm kontan nan pwoblèm moun. M pa janm, kòmsi pou m wè yon moun gen pwoblèm pou se ri m ap ri, pou m kontan sa k fèt. Non, m pa konsa. Ou konprann? Paske ou pa dwe tankou pou s on imen, pou se moun pou w kontan lè moun gen pwoblèm. Pwoblèm rete pwoblèm. Gen pwoblèm ki gen solisyon, men lè yon moun mouri, moun nan mouri nèt, ou p ap janm wè l ankò. Se sa k fè, mwen menm, depi w wè, ou wè mwen menm s on moun, m te malad la byen grav. Grav, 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 grav 2020 an. Prèske mouri. Gen moun ki pa janm kòmsi ban m yon kòl pou yo mande m kòman m ye. Pandansetan, nimewo telefòn mwen nan tout lari, nan tout kwen. Ou pase ou jwenn li. Kounye a moun sa yo la, m sou de pye militè m la. W ap rele m pou w fè kisa? Kote ke m te manke mouri ou pa t ap janm wè m ankò. Kounye a lè ou ta tande m mouri ou ta pral mete RIP anba bagay mwen, anba videyo m, anba bagay. No, an-an. On moun ou pa t ban m enpòtans nan maladi m, lè m sou de pye m, fè tankou ou pa wè m paske mwen menm, e pa sou bagay sa w ye la. No. Lè on moun mouri, moun nan mouri nèt. Gade mwen menm la, m pèdi granpè m la depi 2014 la. Bagay la still ap manje m nan kè m. Bagay la still nan tèt mwen, m ap panse avè l chak jou. M poko janm pase yon jou la pou m pa panse avèk granpè m. Kounya la menm, lè yon moun mouri, ou p ap janm wè moun sa ankò, kounya pou w ap ri nan lanmò l. Pou w kontan lefè ke l mouri, pou w ap di l poko mouri. Oh, an-an. Bagay yo pa bon konsa. Yo pa bon. Antouka, m prale mezanmi. Bagay la li lèd, li tris. Ooh, anfen, m pa wè ki non m ta ba li. Antouka, m prale. Tèlman m sezi, m santi m ta fè tout jounen ap pale. Dèfwa gen de sezisman ou pran, ou santi w ta pale, ou pale, ou pale, ou pale tankou yon moun fou, men ou pa ka rete twòp. Ale. Bagay yo dwòl, mezanmi. Yo lèd.